se atis, ou se biznisman, ou se pwomotè yon gwoup, ou se pwomotè yon atis, ebyen, Dizay Pwomo di w byenvini. Se pa dat w ap fè bèl mizik, se pa dat w ap fè bèl videyo, se pa dat biznis ou a la ou gen bon pwodui a pri piyay li pa janm ka mache. Alò, Dizay Pwomo ap panse pou ou. Ann ale! Lè w abòne w a Dizay Pwomo, men sa k ka rive. Si w se atis, ou p ap peye yon goud pou estidyo. VL Records and Lucas Studio. Anndan Dizay Pwomo. Ou p ap peye yon goud pou pwomosyon. Radyo Amikal. Radyo Ekselans. Radyo Anakawona. Dan Dizay Pwomo. Nan tout emisyon, y ap fè pwomosyon pou mizik ou. Dizay Pwomo menm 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 menm. Pou tout pwodui ou mete sou mache a san yon goud. Sou rezo sosyo yo menm, se pa pale, se anvayi n ap anvayi yo. Se li k Leyogàn nan, e pa yo. Si w gen antrepriz, ou mèt lage l nan de pla men Dizay Pwomo. Spòt ou garanti. Tout kalite flyers, logo pa fè n pè, nenpòt jan w vle l la, w ap jwenn li. Wololoy, gade m manke bliye, si w ap fè pwogram kiltirèl, kèlkeswa tip de pwogram ke l ye a, lage pwomosyon an nan men Dizay Pwomo. Afè w regle! Dizay Pwomo a, se sa menm li ye. Pwomosyon asire, lokal, nasyonal, entènasyonal. Rele Dizay Pwomo kounya nan 38 42 44 38. Nou te di yo gon avyon k pral ateri. Dizay Pwomo, ann mache pran yo!